santi m panike. Lady, chak fwa lè m panse a ou, mwen tèlman adikte. Sweetie, ou fè m anvi pran gou bouch ou. Lè m panse avè w s on paradi, fanm sa fè m santi fredi. Kè sa menm konn fè m vle fou. Goat, se ou ki sous enspirasyon m, ou menm ki sèl pasyon m. Baby, ou fè m pa ka ret lwen ou. Yo, so girl mwen panike. Ou vin fè m tèlman adikte. Akoz de ou, ou vin fè m sanble vye powèt ki evade. Koz mwen vin ratifye nan tout sa mwen t ap eseye. So m vin tankou yon moun k ap mache ki pa konn kote l prale. Koz ou se sous enspirasyon m, depi w pa la m tou aprann pou bliye. Ou gen yon bote trè natirèl pyès fanm pa ka ranplase. Zanmi m yo wè m dekontwole, yo di nèg sanble ti te fou la. Si se mwen k ta ba l non sanble mwen t ap rele l Angela. Avè m pou lanati, m panse avè w lè gen lapli. Bèl ti souri pou lanbeli. Pase la pli souvan. M te ka pase la pli souvan, men rezèv pa la, epi bon, e se ou menm ak Cristobal m kab di ki la pli souvan. Men rezèv pa la, se avèk misye m gen plis, e nou renmen fè ti deba nou, e misye sanble te di ide l yo toujou bon. Mwen santi m panike, lady. Chak fwa lè m panse a ou. Kòman w ye la? Donk mwen anfòm e ou menm kòman nou ye? Donk m kontan wè nou tou. M kontan wè w tou wi. Sa k fè w potko vini? Depi tan m te di m bezwen w. Donk Odoka te di m vrèman ou gen bezwen m men ou konnen pa rapò a aktivite yo, m potko ka jwenn chans pou m te pase kote w vrèman. Men m di jodi a se wikenn li ye, m dwe pwofite okazyon an pou m gade si m ka rive kote w, konprann. Sa vle di si rezèv pa la ou pa ka pase la? Non, pa fòseman. E di, okòmansman, m kab di se avè l m te gen plis. Dènyè fwa lè m te vin la, m te jis salye w. Rezèv pa t menm di m, se apre sa rezèv di m ou se sè l. E mwen ki te mande l, li di l pa t menm prezante m, m te wè. M te di ke. Bon, kòm. M di si l pa prezante m, m pa kwè. M panse ke l t ap prezante m yon fason. Omwen nou te ka gen yon akò, se vle di menm non an m pa konnen. Ok, mwen avè w te pale yon bagay, mwen te di ke mwen bezwen paran w. Ou konnen manmi m pa la, se mwen ki reprezante kay la, sa vle di ke si gon bagay ki pase, lè manmi m vini, li ka toujou fache ansanm avè m. Se pou sa m te di w ke mwen bezwen paran w. Ou pa janm mennen l, m pa janm wè w depi lè w sot isit la, ou pa janm retounen ankò. Kisa k pase menm? Bon, m panse ke fòk m ale paske m panse w ap di Rezèv ke m te pase wè l e m te pase ekskize l le fè ke m te ba l randevou e sa pa mache. Bon, m ap di l sa pou ou, men avan w ale, èske tankou sa pa posib pou ou si w te ka pase la nan yon semèn, ou te ka pase 3 fwa pa semèn konsa, m pa konnen. 3 fwa. Donk sa ou di a e enpòtan wi, men ou konnen via edikasyon k gen kounye a la, paran yo pa twò viv bò kote jèn yo, sa vle di e plis lavil nou fè etid yo, anplis m konnen lè ou nan plizyè aktivite, anplis paran an tou li menm li gen ansanm de aktivite l ap fè tou, sa vle di ou prèske pa ka deplase paran vre pou yon senp bagay konsa ou konprann pou mennen l. Ilèvrè ke mennen paran m isit la, se yon gran bagay li ye, men ou konprann, lè ou deplase paran pou yon sèl bagay, inikman yon sèl bagay, donk sa yon ti jan bagay, men m ap panse sou sa, m toujou ap travay sou sa pou m mennen paran m la, paske m renmen Odoka. Ou pa konnen non m? Non, ki jan ou ye? E ou vle konnen non an? Wi. Bon, non pa m se Naydine. Naydine, ok. E ou menm? Black anvayi. Tout moun di non sa a, yo toujou souri. Se yon vrèman, vrèman bon non. Wi. Ou kwè ke w renmen l? Of course. Ou renmen l epi pou depi tan m di w mennen paran w ap di ou p ap viv bò kote paran w. Bon, m vrèman pa konprann sa w ap di m konsa. M vrèman, vrèman pa konprann. Sa vle di, se paran m pou m mennen pou ta kwè m renmen Odoka, pa vre? W ap mennen paran w. Oubyen sa, genlè se anba chal nou renmen, genlè paran w pa menm konn si w renmen ak Odoka menm. Pa m konnen. Pa m konnen, anplis zanmi m konnen. Li konnen, epi ou pa ka parèt devan l pou di ke sè l oubyen manman l bezwen w pou l vini pou ou? Bon, m pa ka ba w asirans 3 fwa, paske m pa renmen bay manti. Paske nòmalman, angajman yo pa twò piti, paske lefètke m al lekòl nan maten, apremidi m vini m fatige, se vle di pou m ta pase la 3 fwa pa semèn. Men m ba w garanti, ou te mèt yon fwa, ay, kanmenm, m ap pase. Sa w di a enpòtan. Li enpòtan, m ap fè sa wi. Men, gen sa, gen bagay ki enpòtan k pa nesesè. Sa vle di, m plis vize priyorite. Ou konprann, m plis vize priyorite. M ap gade si m ka fòme tèt mwen plis toujou, yon fason lè m vini, pou m pa nan pèdi tan, pou m te fè yon sèl bagay. E sa k fè m poko pase, ou konprann? Fòme nan kisa? M pa konprann. Fòme nan kisa? Donk, mete plis bagay nan tèt la, paske tout tan ou gen plis konesans, lè sa, bagay yo plis izi, ou konprann? E nan sans sa m di w sa a. Ebyen, m te ka di w tou, se pou w te fin mete konesans anvan w te koutize yo. Donk, se sa m te ka di. Non. Men pou mwen, ou pa prè la, non. Non, men ou pa ka di m sa, paske si w di pou m te fin mete konesans aprè pou m te rankontre Odoka, se pa mwen menm sèl kòm gason. M gen dwa pa t jwenn opòtinite a. Ebyen, sa te ka rive, wi. Genlè se sa. Genlè e pou sa ou te koutize a. Sa sanble w poko prè vre. Bon, ebyen dakò. Ok, Naydine, bon, se te yon kanaval plezi oubyen yon... Dakò. Bon, ok, Naydine. Dakò. A plis. A plis. M prè. Fò m di w byen m prè. Men, m pa vle w wè lanmou an tou nan yon sèl ang, kote ke se mennen paran m, epi pou demen si Dye ve pou marye nou, oubyen pou di paran yo marye nou, m pa kwè se sa ki enpòtan. Men yon fwa ke nou respekte prensip yo, m panse n ka renmen pou lontan, pa vre? Ban m di w yon bagay. Plizyè gason toujou panse sa, lè ke ou bezwen paran yo, sèke se maryaj ou pral mande yo. Se pa konsa bagay yo ye vre. Sa ou ka toujou mete nan tèt ou, depi paran vini, se maryaj nou pral planifye. Non, se pa sa, se pa sa m panse mwen menm. Pou m ba w tout verite, gen paran m p ap viv bò kote m, men m genyen yon ti frè. Èske sa p ap pwoblèm si m ta mennen l? Black, black. Antoulèka, m pa rayi wè l non. Ou fè m ri, yon ti frè. Wi, lè m di w ti frè a, e pa timoun piti non, lè m pale w de ti frè a, se yon moun ki gen matirite tou. Kit li te gen matirite, li pa t gen matirite, pou mwen li pa posib. Omwen ou ta di yon tonton oubyen yon matant, ou di m ti frè. Sa ti frè a pral di pou ou la? W ap fè m fache. Odoka, ou abitye ansanm avè m, m panse ou plis, ou konn anpil bagay de mwen pa rapò a grann sè w la, paske grann sè w la, m pa konn rankontre l fasil, men m toujou kominike ansanm avè w, ou konprann? Ou aprann anpil bagay de mwen tou. Men ou pa ka di m ti frè, sa ti frè a pral diskite pou ou la? Ou menm si ti frè a gen yon pwoblèm ou ka reprezante pou li. Ti frè w pral vin reprezante pou ou. Kòman sa Ah, si se yon gran frè m t ap mennen l pa t ap pwoblèm, pa vre? M byen renmen wè l. Men se kisa m pral fè? Paske li pa fasil pou rankontre nan lari, m pa abitye wè l nan lari. Kòman m pral pase la pou m ta gen plis atachman ansanm avè l? M ka vin a yon gran frè tou? Yo pa bezwen gran frè w non. Se paran m nou bezwen. Ou wè, Odoka, m ap di w yon bagay. Ou wè m pral ale la, paske nou prèske gate san m. Ou wè, m ap di w yon bagay. Se pou w pale ak gwèy ou gwa yo a, jan l rele a. W ap pale avè l. Si l pa ka mennen paran l, konnen li p ap janm met pye l. Epi, genlè se anba chal ou pral jwenn li. Ou pa konn kote ou pral jwenn li nan koridò kote ou pral jwenn li an. Ay sa w ap fè. Li p ap janm met pye isit ankò. Ah sista, sa pa bezwen rive jiske la. Epi m fin pale, m fin pale. M ap pran yon fason kanmenm. Si m ta rive sou rezèv, rezèv la twò rèd, li ka sispèk si m pale de li. Kisa m ka fè? Kisa m ka fè? Konnen bagay la vrèman difisil la, e konplike. Jan sista ap pale a, genlè li aprann yon bagay de ou menm wi, menm mwen m pa ka fin konprann li menm. E pou otan girl, m pa fè anyen, m pa fè anyen, m pa fè anyen k mal non. Ou si ou pa fè anyen? Ayisyen se bagay ki pale, yo ka wè w ap fè yon bagay la yo vin di l sa anba chal la san m pa menm konnen. Pase depi lotrejou l ap pale ansanm avè m, l ap pale dwòl ansanm avè m sou favè sa. Ou pa janm konnen. Voye si w gen yon bagay w ap fè, se pou w di m wi. Pito m al kouche pou m reflechi a bagay sa, paske mwen menm tout sa m vle m ap jwenn li. E pa lè sa vin pase mal m vin konnen e li pap janm ka bon ansanm avè w. Ou wè kè m te vrèman kontan wè m gentan di plizyè zanmi m m ap vin lakay ou wè. Bon si sa yon lòt zanmi m te vini la kòman m ta pral pase? Ou te kab vin la avèk zanmi w, ou te konn sa l ta pral vin di w? Bon ou pa menm konn sa l ta pral di w ta pral vin la avèk moun. Fò m di w byen m pap ka rete paske Ou wè, sè w la te mande pou mwen, li menm li deplase san ke l pa di m eskize, avèk anpil emosyon. Ou ka konprann li, ou ka konprann li, ou ka konprann li. M pap ka rete paske m pa ta vle li retounen la pou l ta jwenn mwen la anplis, ou konprann, pou l ta aji mal. Se li menm ki te vin, ki te voye rele w, te mèt li vin jwenn nou la. Non men, Petèt li ka tounen la, li panse. Non, m pa kwè sa. Ekoute, paske si toutfwa ou wè li mande pou mwen, epi li kòmanse pale ansanm avèk mwen, epi ou wè l ap poze m ansanm de kesyon dwòl, epi li deplase l ale, mwen menm tou, m sipoze ale. Ou pa konnen si w ale, l ap konnen se fache w fache, de jan li pale ansanm avè w la, ou kouri w ale konsa. Sa w di a enpòtan vrèman. Men kounya la, etanke mennaj mwen, jis ban m yon konsèy, ou wè, kisa w wè m ka fè la? Al reflechi pou wè aprè kòman sa ap ye, si w ka tounen vin kote l pou w pale ansanm avè l, li ka konprann ou. Men si w leve w ale voup konsa, l ap panse ou fache ansanm avè l. Ebyen pa de pwoblèm. Pa de pwoblèm, bon, m pa gen pwoblèm, m pral reflechi, m gade sa m ka fè, m panse m ap rele w oubyen ba w randevou pou rankontre m pou n konn kisa n dwe fè. Ebyen, se sa menm. W ap mete m deyò? Pa de pwoblèm. Pa fache non. Yeah, pa de pwoblèm. Bon. M remake sa Lady a te di m nan vrèman bon e l vrèman enpòtan pou mwen paske m kòmanse ap byen pase la. Si e pa t li ki te ban m konsèy sa a, ki te antre nan santiman m, m pa t ap leve pye m vre. Paske m vrèman kontan pou sa l fè a. Jan ti gason sa ye la li fache pou tout vi. E m konnen Guey sa depi w wè l fache pa gen anyen k ap fè l byen. Ban m rele sista m mande yon bagay. Sista! Dora! Sista ou la ou tande m ap rele w pa reponn. Pa mare m non ti fi. Men bon, sa bon. Bon kòman w pale avèk Guey la? Paske si m pa t gen yon pwofesyon, li pa t ap janm bon pou mwen. Paske pa gen lanmou san lajan. Lanmou san lajan pa bon. Gen lanmou, si gen lanmou san lajan, bagay yo p ap mache paske depi gen lajan, lanmou ap byen mache epi afeksyon ap tonbe. M vrèman kontan sa l di a. Bon, kite m deplase. Ou bezwen pa w oubyen non? Jan m pale avè l la, m pa byen pale, kòman m te pale ankò? Sista, si w gon moun ki di w yon pawòl de Guey, fè m konnen. Se sèl sa ka fè m di byen. Sa vle di w renmen nèg la. Ou renmen l toujou. Pou sa l ap fè la. Kisa l fè? Poukisa li pa mennen paran l? Sof ke li poko prepare pou sa. Li poko prepare? Kisa w vle m fè kounye a? Mesye men an pasan mizik sa m lage a menn mizik la rèd anpil anpil moun ap mande pou li vre wi menn paske on bagay m te pran pou blag konsa epi m jis lage l epi poutan se on reyalite menn. Ou mèt di mwen kisa w vle m fè? Se pa mwen pou di w men sa pou w fè, ou konnen tout sa pou w fè men ou pale ansanm avè l twò dwòl. M konnen se ou ou tap leve, ou jis wi se nèg ou tap toujou pran pou li e nèg ou li ye ou tap toujou pran pou li. Ou voye rele moun nan ou jis ou leve ou kite l chita la ou vire dèyè w. Èske w wè sa fè sans? Ou te ka pale ansanm avè l pou l te ka plis konprann ou. So sa vle di an pasan fòm m pa janm wè nèg yo non menn fòm ta pase wè nèg yo m pa vle se pou mizik sa m lage a nèg yo pran di m m pa gen tan pou yo. Ayy franchman ou fèm degoute wi franchman Nan manmi m pa la nou pa gen papa se mwen ki gran sèw a vle di si m wè yon bagay m pa ka pale. Kisa w wè la menm? M pa wè anyen. Non, nou pa fè anyen ki okontrè pou ta wè yon bagay ki mal. Ok, èske ou ka kontwole konbyen tan sa gen depi m te mennen paran? Ou ka kontwole pou mwen, silvouplè? M pa ka kontwole bagay sa. Ou pa ka kontwole? Fò m ta pase wè nèg yo malgre m pa gen tan vre men. So m ap jere sa kanmenm. Fò m jere sa. Ou pa ka kontwole? Ou konn sa m ap di w? Ou wè, depi w kontinye ak ti gason sa, oubyen m ta tande ou ansanm avè l nan bouch moun, ou konn sa m ap fè? M ap pran ti pakèt sandal ou, m ap mennen deyò. Sa vle di, se m kite ansanm avè l oubyen? Ou pa dakò? W a chwazi. Sof ou kite ansanm avè l oubyen w rete la.